Tout sa w pa t konnen e bezwen konnen sou yon biznis. Biznis gen 3 etap. Se kreye l, sa yo rele konstriksyon oubyen end up la oubyen start up la. Manage li. Yon fwa ke w kòmanse manage li, sa vle di w kenbe l an vi, li kòmanse fè souf li, li fèt, manage li se kenbe l an vi. E depi l an vi, li manje yon sèl bagay, se funding. Swa se lajan nan pòch ou, lajan nan pòch zanmi w, oubyen lajan nan pòch labank oubyen lenders. Si w enterese a content sa yo, like and follow, pataje l, n ap rasanble. E jan nou di a la, n ap mete ansanm avèk tout moun ki gen biznis, ki vle gen biznis, gen biznis, ki vle rasanble. Lagè ekonomik deklare nan mitan United States of America, e sa pral touche w ou menm. Si gaz avèk kouran monte, so tout bagay ki sèvi avèk gaz, kouran, gaz w ap sèvi, manje ke w ap sèvi, tout bagay sa yo pral moute. Donk, jan yo te di a, lavi a pral moute, e lèt Donald Trump la ansanm avèk ansyen prezidan ameriken an ke nou rele Biden, yo pral chanje bagay yo. Donk, nan tit sèvis ke nou pral ofri yo, nou vle w konnen ke gen diferan sèvis. Start biznis ou, fè biznis la, funding, etc. Se yon pakèt etap pou konnen. Tagline, nou mete yon warning pou ou, poukisa? Paske pou nou ka eksplike w, paske fò w pa bliye AI la serye. Otomasyon kòmanse revoke anpil moun. Otomasyon se tout sa k ka fèt otomatik avèk yon sèvè. So, yo te predi l, dokiman sa yo nan Job Report World Economic Forum, pou moun ki abitye li l, e li nan dokiman bidjè fiskal, US bidjè fiskal ane 2024-2025. So, m ap priye nou an gras yon fwa, nou bezwen yon direksyon. Kijan pou sèvi avèk etid, sèvis karmik, e sèvis ke nou ofri yo, nou menm nou 5 etwal. Donk, kit ou se yon manman, yon papa, ou se yon nouvèl jenerasyon oubyen ou se yon senyò, n ap rasanble avèk tout moun pou lide biznis. Libète finansye, se lè nou kapab wè fanmi yo chita konsa. Mwen, m toujou di yon moun, kibò w ap mouri? W ap mouri Ayiti oubyen w ap mouri Amerika? Si w ap mouri Ayiti, kòmanse achte yon tè. Si w ap mouri Amerika, w ap mouri san kredi, san anyen. Mande nenpòt moun ki gen citizenship, gen yon bagay ki rele retirement. Si w vin nan peyi bò isi a la, san citizenship e san stati, w ap mouri granmoun san anyen, san pwovizyon. Pi gwo zam ke nou genyen nou menm biznisman, se yon EIN. Se avè l nou kapab fè yon vole, chita tou, menm jan avèk tout lòt moun ki vin nan peyi bò isi, kreye yon kredi ke n ka pase ba pitit nou, yon bagay ke n ka responsab. Se de chwa w genyen, swa w deside travay avèk sosyal ou pou w sou kont gouvènman, swa w kòmanse piti, ou fè yon biznis epi w di gouvènman w pa sou kont li. Lè w ap chwazi yon biznis, yon moun pou w travay avè l, li toujou bon pou w gade sa moun ki al avè l yo sou Google di. Nou menm, nou se www.tagdynasty.com, nou se konsiltan ekonomik e espirityèl, e se 3 etap li ye. Se fè biznis la, manage li, epi vin jwenn lajan. Nou la de 9 è a 9 è. M se konsiltan Fener.